Pase la. Kot pen an? Ou kwè yon chen ki ka pran l nan pòch mwen, e li pa tonbe. Paske pen an te antre nan tout pòch mwen nèt. Kyèt. Ah, ok, ok. Jan m wè patnè sa a t ap gade m nan la, genlè misye k pran pen an. Men m pa kwè yon jèn gason konsa ta visye nan eta sa. Non. Gen de bagay ki ineksplikab, inimajinab. Pou yon jèn gason ta visye eta sa, m pral nan mouda misye. M pral nan mouda misye. Blondè ak Deni. Yo men, e nan katye a la w rete menm? E bò isi a m rete menm, sa k pase? Sa k pase menm? Jodi a menn, m byen grangou menn. M achte yon ti pen m mete nan pòch mwen. Si m di w sa k pase. Sa k pase? Mwen pa pale avè m monchè. M ap mache avèk ti pen baz. Bagay la tèlman l domine m, e sa k fè m pa ka di w li vit konsa. Non monchè, m gason ye menn, men ou bagay ki pase w. M achte yon pen menn met nan pòch mwen menn pou jan m grangou menn, m ap mache, m pa wè pen an. E se pa chen k rale l nan pòch mwen, pen an pa santi monchè, chen pap janm ka rale l. Ou pa wè pen an konsa, yon pen nan pòch ou wi. Yon moun nan zòn nan ki. Ebyen tonbe pen an tonbe monchè, tonbe tonbe. Non monchè, m ta jwenn li nan wout la men m fè wout la men m ta jwenn li men. Sa m sispèk men, lè m t ap pase a men, m te pase tou prè yon ti patnè ki te kanpe men, e misye t ap gade m anpil. Ou pa konn bò isi a non? Bon m pa vin la twò lontan, de twa jou m vin fè men. Ok, ok, ok. M wè kiyès. On ti patnè ki toujou avèk on mayo wouj. Li toujou gon ti linèt tou. Ou pa bay manti. Ou pa konn misye paske ou fenk vin bò isi an. Non menm menm sonje m wè on patnè. Baz, misye visye anpil wi frè. Nenpòt sa w mete a baz, depi e bagay manje l ye menm. Misye pran l baz, fò ta di pou li l te ye wi frè. Son bagay menm m pa ta ka imajine menm pou on jèn gason konsa monchè pou visye nan eta sa. On pen pou ap vòlè nan pòch moun menm. Jan m di w lan misye k pran pen an nan pòch ou baz. Ou di ou te wè misye menm kanpe. Wi menn, misye kanpe menn, e m sispèk misye t ap swiv mwen tou. Ebyen, misye k pran pen an monchè, ou pa bezwen bay tèt pwoblèm pou sa. Men sa k fè kòmsi m pa pote plis siveyans menn, paske on bagay m pa ta kwè monchè, on jèn gason. Non, e pa kriye a non, e pa kriye kòmsi m ta kriye pou li non menn. Sa k pase? Kalkile menn. Fò misye, fò misye. Ou ka pèdi 1 milyon dola. Sa pa fè w mal, men w pèdi yon goud sèlman. Li fè w mal selon jan w pèdi l la. Sa pral depan monchè, men gason pa ka kriye pou pen monchè. Non monchè menn, m pa kache di w menn, m renmen ti pen m anpil menn, e m gen 5 dola sèlman nan pòch mwen, li sèlman m wè m te ka achte avè l. Baz, antoulèka, m pa ka fè anyen pou ou non baz, kòm ou eksplike m sa menm, kòm ou fenk vin bò isi an tou eksplike m sa, m gentan di w jan misye, baz, e ou pral konn kisa w ap fè kounya. Degaje w menn. Antouka mèsi papa, m pa rete non menn. Wi. Jodi a m pa mache a linèt la non mesye. Gon jan lè m desann linèt la m wè manje a mesye. Oh! Alon tenten. Oh! Gad on bèl moun. Gad on bagay bò kote la. Wè la! M gentan gon plan pou li. Bon m avanse sou li. Oh bèl manman, bèl manman, manman lavi! Kòman w ye la bèl manman? Oh m pa janm wè w mwen m panse w kite peyi a wi. Non m still la wi. Oh gad on tenten. Granm maten sa la wap byen pase ou gen bonbon kakenyas. Wap manje avèm? Non mwen menm m pa manje nan men moun oh mezanmi. Kòman sa? M pa ka manje nan men moun. Si m ofri w ta sipoze manje avèm? M pap manje. Si wap pale ansanm. Manman m kale m sou do men l di m pa manje nan men moun wi. Gon moun ki konn pale m de ou wi. Kiyès sa? Yon zanmi. Yon zanmi, m pa gen zanmi non mwen. E vre? Wi, m pa gen zanmi. Ki toujou di m jan w visye epi m ofri w bonbon w pa manje. Oh, mwen menm visye, m poko janm manje nan men moun yon fwa ditou. Pa fè sa. Ou gen bèl telefòn wi. Pou mwen wi, ye. Ou pa genyen tou menm. Non, fè m kado youn. M t ap pataje l ansanm avè w. Non, w ap fè m kado l? M p ap ka fè w kado pa m nan. Ah, cheri. M ap pataje nimewo m ansanm avè w. Enben manje non, manje non. Mouch ap swiv li. M ap toujou still manje wi. Mouch ap swiv li, oh. Sa vrèman deranje m wi, fò w pa manje avè m. Non, m pa manje nan men moun. Mèsi. On lòt fwa. E vre? Wi. Serye? Wi, m serye. Bon, mesye, mete nan bouch ou m wè. Non, m p ap manje. Oh, mezanmi, m p ap manje. Bebe, pa fè sa. M p ap manje, m p ap manje. Kanmenm w ap manje ansanm avè m. Non, m p ap manje. Ok, kanmenm. Mèsi. M p ap manje. M ap still kontinye manje bonbon. Ah, ou mèt manje. Ok. Lè a prèske rive la, m prèske va rete wi. Ou pral ale? Ah, m pral ale, paske m santi lè a twò cho. Fò m ta al pran yon ti benyen. Men m kite w manje bonbon wi. Mèsi kanmenm. Men. M ale wi. Enben, salye moun yo mwen. Dakò bèl manman. N a rewè. Dakò bebe. Ok bèl manman. Wè jodi a la m prepare pou misye la wè manje m nan menm epi tou bwè m nan menm. Jodi a m ap fè misye kite visye paske misye twò visye. Oh misye manje manje m kareman epi tou misye panse li ka ranse avè m jodi a wè la m pral wè si misye visye. Ret la, ret la. Ya la, m ap nan kaka a misye. Fò m trase vèvè. Fò m trase vèvè, paske si l konnen bon manje, pa bay. Tenten, sa dam nan te panse la? Se ou la pou fin manje m pap manje, krake nyas wi. Dam nan genlè fou. Enben mwen k visye a. M tap manje 2 bonbon. M pa konn si l pat gentan manje plizyè deja. Ap vin ofri m ti kal. Ap ban m youn. A pa m pran kounya. Manje moun. Ba non tenten mwen. Pa gen travay. Yo manje li. M panse li tap vin, li pap vin. Ale papa. M sot manje yon bonbon la, m santi m fè yon ti kore. M santi m fè yon ti kore. Oh! Gade yon kaka, nan tan di sa pou yon moun ap jwenn manje la gaspiye met nan kafou. Ban mwen, 4 kafou, mete diven fè grimas fè sesi. Yon bon manje wi.